Larisi, rejyon Kalouga, vilaj Palatki, legliz Transfigirasyon Seyè a. Yo kwè kwè ke legliz la te bati nan fen di 20tyèm syèk la. Pa gen yon sèl aparèy chofaj andedan bilding lan. Pa gen okenn recho oswa lòt sistèm chofaj. Petèt aparèy chofaj yo te kase epi yo te pran l. Sepandan, pa jwenn okenn tras nan sistèm chofaj yo te planifye pandan konstriksyon yo. Pa gen okenn chanm espesyal pou recho a, pa gen ni pa gen okenn kanal lè, pa gen okenn chemine. Lè legliz sa a te bati, pèsonn pa t ap chofe l. Larisi te gen yon klima cho, san ivè piman pou friman. Lè sa a, klima a deteyore epi li te vin frèt. Nou te oblije fè kèk chofaj. Yon recho an metal yo te mete akote pa pòt la nan legliz la, so andedan an. Aparèy chofaj yo sitiye nan pa pòt la pou kreye yon rido tèmik soti nan lè frèt. Te gen yon recho nan kote sa a. Isit la se tou antre nan yon chemen kout pwen nan miray la. Enteresan pran yon gad pi pre. Eskalye a tranbo bezwen mete yon moso brik anba li. Ou wè brik yo kase. Brik yo kouvri ak swinwa. Lafimen soti nan kanal sa a. Tout espas sa a te kraze nan miray la. Pou kreye yon tiyo nan miray la nan legliz la, yo te fè yon patisyon men sou bò a nan sal la. Se patisyon an te fè nan brik nan yon koulè diferan. Li se klèman aparan ke brik sa yo diferan de brik yo nan miray la. Koulè mòtye a tou diferan. Mòtye nan miray la se blan. Ak solisyon sa a se limyè mawon an koulè. Li vide tankou sab. Li se absoliman sèten ke chemen sa a te kout pwen nan miray la apre legliz la te bati. Li te vin frèt epi nou te oblije adapte chanm nan pou sezon fredi ris la. Syans kache nan men moun reyalite a nan yon refwadisman byen fil nan tan lontan an ki sot pase. Men nan bilding istorik nou wè prèv yon klima diferan. Prèv ke klima a chanje dramatikman apre bilding sa yo te bati.